osinon bonswa tout moun, mwen espere ke nou anfòm. Mèsi anpil paske w toujou branche nou pou kapab swiv gwo aktyalite entènasyonal yo. Jodi a nou pral pale sou yon dosye ki mete anpil tansyon nan mond lan, gwo kriz k ap devlope nan Gòlf Pèsik la ant Iran, Etazini ak Lachin. Ret branche, n ap pote detay pou ou talè. On lòt fwa ankò, bonjou oubyen bonswa tout moun, byenvini nan nouvèl edisyon Gwo Dosye pou jodi a. Yon gwo evènman fè anpil pale anpil sou plan entènasyonal aprè ke Liran sezi yon bato ki te chaje avèk zam nan mitan Gòlf Pèsik la. Daprè enfòmasyon yo, bato sa a te gen lyen avèk enterè Lachin e li t ap sèvi kòm yon depo zam pou pwoteje bato komèsyal yo kont pirat. Sa ki rann sitiyasyon sa a pi dwòl, se paske pa t genyen okenn rezistans pandan operasyon sa a, pa t gen okenn kout zam ki t ap tire, pa t gen okenn mesaj detrès ki te lanse, e menm ekip sekirite an ki te dwe sou bato sa a, yo pa wè si l monte, si l desann. Sa fè anpil pale anpil, e moun k ap fè analiz yo poze kestyon sou sa k ap pase an kachèt dèyè gwo rankont diplomatik ki te fèt ant Etazini e Lachin. Evènman sa a rive menm lè Donald Trump ak Xi Jinping t ap fè yon rankont enpòtan nan Beijing, kote yo te deklare yo vle stabilite nan detwa Hormuz la epi yo pa vle Iran jwenn zam nikleyè. Men pandan gwo diskou sa yo, Iran t ap pran kontwòl yon gwo depo zam sou lanmè. Iran konsidere detwa Hormuz la tankou yon gwo zam estratejik paske se youn nan chemen ki pi enpòtan pou transpòte petwòl nan tout mond lan. Nenpòt pwoblèm nan zòn sa a kapab fè pri gaz avèk pri machandiz yo monte atravè lemond. Etazini mete gwo fòs militè nan rejyon sa a ak avyon spesyal, elikoptè Apache ak lòt ekipman pou pare kont nenpòt atak Iran ta kapab fè. Men malgre presyon sa yo, Iran kontinye ap fè mouvman, sa ki pèmèt toujou gen tansyon sou lanmè a. Gen anpil analis ki kwè ke Iran ap eseye pran tan pandan negosyasyon sou kestyon nikleyè a ap fèt, tandiske Lachin menm, li ta kapab benefisye paske Etazini oblije rete konsantre sou Mwayen Oryan an olye sou kestyon Taiwan ak Pasifik la. An konklizyon, pou anpil ekspè, kriz sa montre gwo peyi yo ap fè gwo jwèt estratejik la pandan ke mond lan li menm l ap swiv avèk anpil enkyetid. Yon sèl move desizyon oswa yon sèl atak kapab fè sitiyasyon an vin pi grav e menm mennen nan yon gwo konfli entènasyonal. Parapò a enfòmasyon ke m sot pataje avè w la, ou menm, kisa w panse? Èske nou kwè ke Lachin vrèman pa t okouran de operasyon sa a? Èske Iran ap prepare yon pi gwo konfli nan rejyon an? Èske Etazini ap rive kontwole sitiyasyon an san lagè? Si detwa Hormuz la fèmen, ki konsekans sa kapab genyen sou ekonomi mondyal la? Ekri opinyon nou nan kòmantè yo. Mèsi anpil paske nou te swiv videyo sa a. Pa bliye like, kòmante, pataje, epi abone ak chanèl la pou w pa rate okenn aktyalite ak analiz. Ke Bondye beni nou tout.